Non. Ah. Wè vwazen an ak tout ma, ak tout Beatrice. M pral jwenn avè yo. M pral jwenn avè yo, wè. Wè ti sann la t ap byen file m. Wè kounya, m ap pran sè a ak gran jwa, m ap pran sou li la. Bon, mwen m al kay bòkò a. Shit! Waw! Wè, jodi a fòk manzè kapab di m kiyès ki papa pitit la. M pa ka fè tout tan m mande 3 zan m ap okipe yon pitit, epi pou m tande pitit pa pitit mwen. Shit man! Wè, swa m, wè, pi sa m fè pou manzè, fò m ta met manzè deyò nan kay la. Pou m santi m ta pi alèz. Pou m tire yon revanj avèk tout sè l la. Ok. M ap rive lakay la, m ap poze manzè tout kesyon. Depi l pa ka reponn mwen, kiyès ki papa pitit sa? Se deyò. Paske m deja konnen, m wè li foto l avè vwazen an. Foto l avè vwazen an, se a vwazen an manzè ap twonpe. Plis ankò li mete yon vakabon nan kay la, li di m se kouzen l. Pou tout bagay sa pase nan fwaye m pa ka konnen bagay sa yo, epi tout moun deyò konnen mwen m pa janm kapab konnen. Ok. Kiyès sa? Yo, m bliye kle m nan anndan, e sa fè m ap frape pòt la konsa. Kisa w t ap fè anndan kay sa ou menm? M te kouche. Ou te kouche? Gade m bezwen w ale. Sa k gen la ankò? Vin kote w, w ap vin kote m? E ou k bezwen m mache sou mwen? Oh, mwen k bezwen w mache sou ou? Ok. Beatrice, silvouplè, m gen 2 kesyon pou ou. Premye a. Gade. Sa m pral di w la, mete de, mete tèt ou sou zepòl ou pou w kapab reponn mwen. Ok? Yes. E, e pa t non te vin avè l nan kay la ou te di m se kouzen w lan. Kòman sa fè rive fèt konsa menm? Di m non. Nan moman datè a, ou ta pral lopital tout bagay la, ou te konn kot kòb la sòti? Kisa w di? Sa w tande an? Lè w te gen kòb ou e pa nan bouzen w konn gate l, sa w te vle m fè pou ou? Beatrice, se sa w ouvè djòl ou di m? Ou konn ki kòb ki t ap mennen w lopital, ou konn ki kòb ki t ap gate nan kay lan? Ah, men zye w pa manke chèch manman. Ou te wè m te nan travay? Zye w pa manke chèch. Ou jan w pi je chèch pase m. Gade. Poukisa w pa t konn mande m kote m te konn jwenn kòb lan tou? Dezyèm kesyon. Ou kapab di m pitit la pou kiyès moun li ye? Sa k papa pitit la? Reponn mwen! Ki koze sa w ban m kenbe pou la? Ki koze? Pitit ou? Pitit mwen. Kounye a w vin mande m pou sa mèt pitit yon timoun, gwosè timoun sa kounye a w vin mande m sa mèt pitit. M pral montre w yon bagay tande. Gade. Ban m esplikasyon de foto ou menm avè vwazen an. Valè montay foto yo fè, kòman m fè konnen? Valè montay yo fè? Ki montaj foto yo fè a? Nan ki mond w ap viv Ah, janm wè wap byen pase avè vwazen an, pitit la e pou vwazen li ye wi. Gade, m pa nan kaka ansanm avè w cheri. Gade, kote m jwenn bagay sa m di a, tout moun nan lari a konnen, e sèl mwen ki pat janm konn bagay sa. Pitit la se pou vwazen li. Ou pa wè djòl vwazen an? Gade djòl pitit la byen, bouch pitit la. Sa fè vwazen an pitit la sanble. Ou ka gen kèk fanmi djòl long, fòseman e pou vwazen an pou l ye. Epa w di m gen fanmi djòl long? Èske w konn tout fanmi w? M konn tout fanmi mwen menm. Oh. Tout fanmi mwen, m konn tout. Ou pa ka di m si m gen fanmi bò djòl long. Mwen se, ou pa gad vwazen an byen? Fanmi w lan pa manke e pa anpil. Ou wè, m pa nan de pa anpil ansanm avè w. W ap kite ti bout chanm kay mwen an pou mwen silvouplè. Kiko, banm lapè m tande, ou pa santi w annuiye m twòp. M anmède w? Gade. Ou wè, si w pa vle soti a la byen, w ap soti a la mal. A la mal kòman? W ap rele lapolis mwen ou Lapolis? M pa bezwen koze konnen kenn koze polis ou ap pale ban m. W ap fout ou deyò nan kay mwen an. E gason k kite kay bay fanm. Gason k kite kay fanm. Lè w ap twonpe m nan kay la, w ap ban m swen pitit de mande 3 zan, m ap swen yon pitit ki pa pou mwen an. Cheri, gade, fout ou deyò. Pipo! Pipo! Gade, ou gade, sou wè sou. Pipo! Gade. Lage! M fout ou fout soti ou a. Gade, fout ou deyò. Gade, m pral pran ti tenten w yo pou ou tande. Sa chasè m te fout tou vo map fout fout ou deyò. Nou menm fanm konsa pa fout moun deyò avè malè. Wi. Beatrice, kot sista? Beatrice. Kot sista? Beatrice, m fout li deyò. Vini pale. Ou fout li deyò? Gade m bon. Se vre? Ya. M pran zè deyò, konnen se madanm mwen ye kounye a. E vre? Ya men. Kounye a m pral fè tout bagay. Ou wè dèfwa leswa nou konn ap fè yo, pa lajounen, nou ke lajounen. N ap fè l. Kay pou mwen. Kay pou ou. Kounye a ou pou mwen sèl, bebe. Gade cheri. Te sonje w anpil, bebe. Ou pa janm konnen pitit sa pa t pou ou? Ou te konn bagay sa tou? Ou te ka tiye m anndan kay la la tou. Ou konn bagay sa ou pa janm di m sa? Epi w ap di w renmen m? Oh. Wa madanm ou renmen jan w renmen madanm ou sa. Epi m t ap deja met manzè deyò lontan wi cheri. Oh Jezi. Se vre cheri? Wi bebe. Wi. Ok. Oh, Beatrice. Sa w gen w prese konsa? Oh, m bliye telefòn mwen wi, ban m al dèyè telefòn mwen. Epi m te byen bezwen w fon ti pale ansanm avè w. Nou pa ta ka pale aprè? Non, nou pwofite pale kounya paske m jwenn ou kounya e sòti m ap sòti, m pa konn kilè m ap wè w ankò. Ok. Bon, nou pale de sa. Sa ou menm ansanm avèk Pipo gen? Paske m tande anpil moun ap pale de nou. Pale de nou nan ki sans? Kòmsi m tande, bon, m tande yo di ou mete yon gason nan kay la, ou di e kouzen w li ye, poutan e pa kouzen w, se mari w, m tande pitit la e pa pou Pipo, e pou vwazen an. Pa vre non, Pipo k ap, m pa konn kot Pipo jwenn ak bagay sa yo non, mwen m depre, pafwa m menm mande Pipo èske l pran dwòg, m pa konprann li menm, toutan l gon istwa diferan. Li pa pran dwòg, li wè w, li wè, li wè, li jwenn prèv. Prèv kisa? Yo moutre ke w t ansanm avèk vwazen an nan otèl. Men sa petèt yon montaj telefòn, kèk moun ki pa vle wè de moun k ap viv. Oh! Tout bwa, tout kè w di sa. E mwen menm tout sa wi Pipo fè poukisa yo pa janm vin di mwen. Li menm e gason l ye. Oh! Gon bagay ki di gason gen dwa pou fè sa l vle fanm non. Non, ou konnen gason gen dwa fè sa l vle, fanm nan depi l fè l y ap di e bouzen li ye. E vre, men cheri mwen m pa nan bagay sa non. Ti moun nan byen sanble ansanm avèk vwazen an wi. Oh, m pa konprann, w ap mande mwen dega tou? Oh, ki jan mwen dega? M jis di w verite a. Kòman l byen sanble avèk vwazen an? Wi, l sanble ansanm avèk vwazen an. Kiyès ki di w l sanble avèk vwazen an? Toujou wè ti pitit la wi. Ki lè w te detektif pou te gentan li E pa li ki te detektif, paske se li ki pitit lan pou te gentan wè l sanble avèk vwazen an. M vwazin, m vwazin nou byen, nou rete menm kote, antouka sa w ap fè Pipo a, li. Men se pa dou, oh, se bagay konsa pa konsène w. M pa di w, m pa di w li konsène m, men m di w pou jan m tande la yo ye deyò a. Èske w konn tout fanmi Pipo? Èske w konnen si pitit lan e pa avèk fanmi Pipo l sanble? Jan l ye a, vwazen vwazen genlè fanmi. Kijan w wè l? Ou pa gade ti pitit la w gade vwazen an. Bon sa k pase? Sèl sa m ap di w. Veye zo avè m paske wè w wè m ou pa rekonèt mwen. Ou konn sa k pase si w te kite penbèch li t ap pi bon. Sa k gen la? Sa w pe di la ou menm? Telefòn m chache deyò, sa l vin fè la? Telefòn mwen m bliye m vin chèche, m gen yon pwoblèm. M gen kle kay mwen, m pa ka antre lakay mwen. Sa m wè la sista, ou menm ki fè m kaka sa? Mwen konn te fout ou deyò lakay la, sa w Yon moun t ap di m sa m pa t ap kwè. Sa m fè w la? Oh! Bon w ap koupe ak kouzen w, w ap koupe ak vwazen an, ou ba li yon, ou ba li yon kout pitit. Fout li deyò, fout li deyò! Ou ba li yon kout pitit, fout ou deyò! Lanmèd, fout ou deyò, ou fout li yon kout pitit. Fout ou deyò, fout ou deyò, fout ou deyò, fout ou deyò nan kay la. Fout ou deyò, fout ou deyò. Ap fout antre la ankò sanwont san karaktè. Oh! Gad sa salopri yo fè m, yo pran m yo tire m deyò ak yon fatra. Y ap fout peye m sa. Yo pa peye m sa pa rele m Beatrice. Oh. Ay. E pase wi. Fèmen pòt la gason. Fèmen l? Wi. Papa m vin kote w la wi paske ou te di pou m vin kote w. Sè madanm mwen di pou m te vin kote w. Wi, m te voye nouvèl ale. Paske m pa janm wè li tou. Bon, ou konnen, fò m pase la obliga w. Kijan w ye pitit mwen? Nèg la! E pye a menm, pitit mwen? Bon, papa, pye a. Mò gaya la. Bon, m sou kat pye m la mwen menm. A, m vin kote w la, se pou lòt dosye m vin la. A, m vin la, m pa vin pou jwèt la. Paske sa m bezwen m konnen ou ka ban mwen. Paske depi m wè w met pye sa kanpe, paske sa m bezwen fò w ka ban mwen. Alo. Kòkòt, ou ka rankontre avè m kote nou konn chita pale an? Ya, prese vit, m la m ap tann ou. M pa gen non, m pa bezwen swiv ou. Men ok, dakò. Dakò. Ay, ou pa imajine w sa k pase. Pil pwoblèm pitit. Chita, chita, ann fè yon ti chita. Wi, isi a bay tout sa w vle. Papa, m gen pwoblèm. Gwo pwoblèm m genyen la. Pase pwoblèm ou gen? Madanm mwen fè m yon ditò. Gwo ditò madanm mwen fè m. Pase m vini pou m vin bay manzè. Pase manzè fè m okipe yon pitit ki pa pou mwen. M vin vann manzè pou m tire lajan m yo. Ou menm diskisyon ap pran yo kounya pitit la. Mesye an mete m deyò wi. Wi. Bon mete w deyò m pa wè okenn. Oh, bay mwen ka yon moun kite yo la wi pitit. Yo mete m deyò kon chyen. Si m te eksplike w sa k pase nan kay sa jodi an, ou p ap kwè m. Pale avè m non cheri, pale avè m ou konnen pou pale avè m cheri. Li deja gentan mete w deyò deja kounya la pou m Yeah, m avè w te di m konsa, kèlkeswa sa k pase, ou prè pou w pran responsablite. Ou bezwen konnen si w ap lage m nan lari. Non, oh, m pa ka pa gen de chwa non cheri. Men se pou mwen mete deyò m pa wè. Mèsi. Men kisa w ap fè menm? Monchè, m poko konn sa n ap fè egzakteman, men fò w peye m sa. Ya. Moun se, yo, mesye an fin mete m deyò, m sòti, lè m tounen lakay la, imajine w ak kiyès mwen jwenn li anndan kay la. Ak kiyès? Imajine w avèk kiyès? Adivine, adivine, di m ak kiyès ou ta panse m te ka jwenn li anndan. M bliye telefòn mwen, lè m tounen al jwenn telefòn nan. Bon, a kiyès m di m te ka panse? Oh oh, ak sè m lan pitit m jwenn y ap souse lanbi. Oh oh, ou konnen jwèt? Enben se gwo koze. Oh oh, m jwenn yon sè m souse anndan kay sa pitit, m sitèlman m tonbe sou fas, san konesans. Mwen, sa yon gwo dosye l ye, m pa touye. Ou pa tiye? Non, m pa achte. M ka fè w fè travay la yon lòt jan pou ou. E vre. Wi, m santi mwen sa k bon pou mwen se vann manzè pou m tire kòb mwen yo wi. M pa wè lòt desizyon devan m non mwen. Ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen yon lòt travay. M swa pou retire l nan zòn nan, m ka fè travay sa pou ou. E vre. Men m pa touye. Ou pa tiye? Non. Waw. Ebyen, ou konn sa m vle, si w pa ka tiye manzè, w ap fè yon lòt bagay pou mwen. Wè, sa manzè fè a, se nèg l ap kontinye pran, fè m okipe pitit ki pa pou mwen. W ap fè manzè pi bouzen pase jan l ye a. Si w bezwen yon gwo travay, ou bezwen yon boul bòlèt, m ka ba ou l. Ou ka ban m yon boul bòlèt tou? Wi. Si w vle, kounye a la menm m montre w prèv. Ebyen, m ta renmen wè sa. M ap montre w prèv, si w vle boul bòlèt la, m ba ou l. Ebyen, e sa m bezwen tou, m bezwen gen lajan. Paske m te bezwen vann manzè, ou di ou p ap ka vann, ou ka depeye, pou fè pi bouzen, pran tout nèg ki nan peyi a. Ok. E prèv m ap montre w wi. Wi. M ap montre w prèv. E pa twa kòn li gen? Sa w wè e sa. Ou pa bezwen pè pitit mwen. On prèv m ap montre w. Pase men w sou sa. Pase men w sou sa, souke l. Met gason sou ou. E gason e. Ou pè gason. 2 0. 10 0 1, 3 boul wi pou papa. Oh, papa. On tripè. E lajan w bezwen genyen. 2 0 10 0 1. Ebyen, bon, m panse. Donk, Lè fin nou konn sa k pi mal lan, yo trennen m tankou yon ti chen yo mete m deyò a. E lè m gen konesans m jwenn mwen nan mitan wout lan. Men finalman menm, kisa w anvi fè pou misye? Non, sa p ap ret konsa. N ap gen tan pou n panse pou yo. Sa p ap ret konsa. E jan l te mete w deyò sa, l mete w deyò tankou yon chen, epi e konsa l vini pran m, li la voye m deyò tankou yon chen. E paske yo bezwen kay lan pou yo fè afè nou. Nou pral pou yo. Non, fò m te di w m te gen yon ide pou Ou te gen ide pou misye? Ebyen cheri, ni li menm, ni sè m lan, yo tou de ap peye m sa. Men cheri, ann ale non. Ebyen, ok cheri. Swa ou peye m sa, swa ou pa. Kat mesye. Si misye gen malè l konnen se kout pitit m bay Pipo ki fè Pipo mete m deyò m antrave. Kounya li pral mete m deyò tankou chen tou, l ap di men sa m ap mache fè. Fò m fon jan a Pipo wi, e Pipo pou m elimine paske e li k ap mache fè moun pou mwen. E li pou m elimine pou bagay la pa kontinye pran lari. M konn sa m ap fè pou li. Beatrice, oh Beatrice! Ya, yon mesaj m t ap tcheke wi kòkòt. Mesaj, ki mesaj ki la? Cheri, ou te di m ou gen yon plan pou moun yo wi. Oh wi, Sa w panse? Sa w ap panse fè? Bon, Wè mwen menm sè m lan, yon kouto pou m achte pou li pou m sòti li a. Vre? Wi. Mwen menm yon manchèt, mwen m ap koupe tèt misye. Plan B pou m koupe tèt misye. N ap travay ansanm, an ekip. Wi. N ap fè sa, Ya. Ok.